Bonjou, non mwen se Miss Mirdeline. Èske w konn kòman pou di bagay sa yo an anglè? Mwen dekouraje. I'm discouraged. I'm very discouraged. Mwen vrèman dekouraje. Mwen santi m sèl. I'm lonely. I'm lonely. Mwen malad. I'm sick. I'm sick. Mwen grangou. I'm hungry. I'm hungry. Mwen santi m depresiv. I'm depressed. I'm depressed. M pa janm wè sa. I've never seen that. I've never seen that. M al la deja. I've been there. I've been there. Sa pa ka rive konsa. This cannot happen like that. This cannot happen like that. Li toupatou. He's all over. He's all over. Mwen pral vwayaje. I'm going to travel. I'm going to travel. Aprann anglè ak Miss Mirdeline. Ou menm ki ta renmen aprann anglè ansanm avè m, ou ka al tcheke YouTube lan, se Aprann anglè ak Miss Mirdeline. Oubyen ou ka kontakte nou 772 777 00 91 oubyen 617 419 53 81. Stay positive.